Fredi nan kò nou, Wona nan kò nou, nou pa konn sa pou nou fè non. Monchè, bagay yo konplike nan men nou la wi. Ha papa, n ap pale. A gen menm, a gen menm. Awa nou papa. Oh, kòman w ye la frè? A gen la menm. Anfòm kanmarad. Nou poze menm. Nou poze wi frè, sa te vle menm. Poze ap bay la. Oh, a pran chèz non, pran chèz sou chèz. Bon chita wi, paske mwen bagay pou nou wi menm. Oubyen vin nou pale. Poze m la menm. Dakò frè. Aprè sa k pase menm papa? Bon, nou anfòm frè m. Nou poze menm. Nou anfòm wi frè pa m. Men, m gen ti videyo la pou m montre nou papa, pase. Vrèman men, m ta byen renmen wè l papa. Gen ti videyo la pou m montre nou menm. M ta byen renmen wè ti videyo sa menm. Se fò m di w byen, gen bagay nou pa ka lage yo non papa. Si videyo a pa bon m pap gade l non. Sa ki son gangrenn k ap manje legliz la, se paske majorite moun legliz pa gen konsyans. Gen bagay wi. Sa bon, sa bon. Ap pale wi. Bondye beni legliz. Amen. Gen yon bann moun ki san konsyans papa. Moun ba yo. Konprann? Tout sa l fè l santi l bon, li nan peche l santi l bon. Lè w pa gen konsyans, se yon maladi li ye wi. Lè w pa gen konsyans, se yon kansè li ye wi. E pa manti, Lè w pa gen konsyans, se malad ou malad wi. Lè w pa gen konsyans, e mouri ou mouri, espri moun Sentespri pral ranpli paske l bon, paske l pafè. Ou ta pibliye mesaj sa sou Facebook la, ou t ap di se manti papa. Ou t ap di se manti. Se pawòl Bondye l ap pale. Se pawòl Bondye l ap pale. Poze. Byen dispoze. Ou panse san konsyans ou ka viv la gloire de Dieu? Bondye beni legliz la. Ou panse paske w gen viza ameriken ou ka viv la gloire de Dieu avèl? Gen bagay la wi mesye. Anpil bagay. Konprann, gen anpil moun legliz panse y ap jwenn benefis, men yo pa janm gen konsyans. Sa tou e pa fo pastè k ap pale la non papa. An palan de sa, lè m ap tande mesaj sèvitè an, m panse avèk bagay la frè a t ap pale de nou menm nan menm. Eskize m frè, ou te kòmanse di m sa vre, fin esplike m sa non. Bon, fò m di w byen, m pa t fin esplike w bagay la Don Love. E se Stanley menn. Nan konpayi Stanley kote l ap travay la menn. Ou konnen nou gon aktivite nou menm n ap regle pa bò isi an. Konprann? N ap kreye yon aktivite antre nou menm, ou konnen nou se moun legliz bagay sa yo. Konprann, n ap kreye yon aktivite, bagay pou nou vanse, ou konn kòman bagay yo ye, lè w se jèn, fò w deplaye talan w, demontre sa ke w kapab fè, ou konprann sa m di w lan. Paske anndan legliz pa gen sa w papa. Non, e kote Stanley ap travay la, misye, li gen yon bon zanmi l menn. Li gen yon frè ki konn travay ansanm avèk li, ki toujou ap pale mal de staff nou an, de gwoup nou an, toujou ap bay yon pakèt parabòl, yon pakèt parabòl, men. Se bagay ki pa menm konsène frè a non menn, bagay ki pa menm konsène l. Stanley toujou vin ap di nou men sa misye di, toujou ap pran odyo misye pote ba nou bagay sa yo. Men nou pa bay sa, nou pa t bay sa valè menn. Men fò m di w byen dènyeman etanke w mande m sa m ap tou esplike w sa konsa menn. Dènyeman misye al travay epi frè a rele misye l poze l kesyon, li menm rive di l epa nou pa lage videyo ankò. Nou pa lage videyo ankò, sa pa rive avèk yon moun. E mwen menm m panse si yon moun te gen yon bagay pou l te di nou. Li t ap rele nou nan telefòn ke l bezwen nou, bagay sa yo, pou l pale avè nou, poze nou kesyon, aktivite n ap fè a, kisa nou panse de li, èske l kapab pote yon bagay pou nou demen, èske nou panse n ap jwenn yon fwi ladan l. Lè sa a, nou t ap santi nou byen, ou konprann sa m di w lan menn. Misye rele Stanley, ou konprann, li di ke l se pastè, men nou menm nou pa konnen si l se pastè non, ou konprann, paske nan bouk lan, nan kanton an kote n ap viv la, nou konnen gen yon pastè nan bouk lan. Konprann, li di l se pastè, li gen legliz li, li di, men mwen m pa konnen paske m pa konn al legliz li a, ou konprann sa m di w lan menn. Li rele Stanley, li di Stanley, o e pa m pa wè nou lage ankò menn, sa k pase? Stanley di, bon, moun nan t ap ba w tripotay la, li pa ba w l ankò, se nòmal paske si w pa konn pale avèk nou, ou pa k ap veye ke lè nou lage, kisa nou lage a? Hein, nou te mare, nou pa t mare. Kounye a misye di konsa, non, moun ki t ap ba w tripotay la pou l te ba w, li di konsa, non, se pa nou menm non, e pa moun k ap ban m tripotay non, se mwen menm ki wè avèk zye m. Konprann se mwen ki wè ak zye m wè nou pa lage ankò mesye. Nou fè bak, nou pè menn. Stanley di non ki pè nou ki sa. Epi konsa misye di menn. Se pa bagay yon moun legliz, yon kretyen di se pastè w ye menn. Se pa bagay pou ta di pou ta di. Hein, si w gon bagay ou t ap di nou, gon dout de nou menm. Nenpòt moun ka gon dout de yon moun, pa vre? Si w te gon dout de nou, ou t ap rele nou. Epi w fè yon ti pale avèk nou, ou esplike nou kèlke bagay, si w kapab pote kèk konsèy pou nou, pote l. Li t ap pote nou byen, ou konprann? La al di Stanley konsa menn. Se pa sa n ap fè a vre non nou bezwen. Sa n ap fè a e pa li nou bezwen non. Se kwè e jèn medam yo nou bezwen kouche menn. Ke sa se pawòl pou moun di? Non, ditou pa. Li pa bon. Kounye a, lè Stanley di non, se pa medam yo nou bezwen non. E wi, se fè e medam yo nou bezwen kouche bann vagabon. Ou trete nou vagabon e nou pa timoun ki nan kal. Kòman w fè konnen vagabon nou ye? Hein? E gen yon lòt seri de pèsonalite li antre. La, m p ap di w sa yo, ou konprann, m p ap di w sa yo, m kapab di w yo apre, ou konprann sa m di w la. Kounye a Stanley di non, se pa medam yo nou ta bezwen non, e pa fanm nou bezwen. Se madanm ou pou nou ta pran, men nou pa bezwen madanm ou. La m pa konn Stanley, pa vre? M pa konn Stanley. Stanley di sa paske move rele toujou gen move repons. Ou konprann? Paske si w di w se moun legliz, ou se pastè oubyen se frè sa w te ye a m pa konnen. Si w gon dout de nou, rele nou pale avèk nou. Konprann? Ou pa gen pou w ap voye moute de nou menm, ap pale nou mal e menm vin antre nan vi prive nou, gen bagay li di m pa di w, mwen m kenbe yo pèsonèl. Ou konprann sa m di w lan menn? La menn, bagay la fè m mal, m vin ap panse ak sa menn. E pandan m ap gade ti mesaj pastè a k ap preche la menn, m vin wè tout moun pa menm, tout moun legliz pa menm vre, gen anpil moun ki panse y ap travay pou Kris, men poutan manti. Ipokrit pase yo pa gen. Men m konnen ke ipokrit pa peche. Pou yo menm ipokrit pa peche. Konprann? E m pa kwè gen peche pase lè yon moun ipokrit. Pase lè w ipokrit, se kòmsi w kapab touye anpil moun, ou kapab fè anpil mirak menn. Monchè bagay yo fè m mal anpil menn, m te di dya fò m esplike w sa, etanke w poze m kesyon an menn. M pa konnen kisa w panse de sa menn. Bon, mwen menm kisa m panse? Vrè reyalite a, yon pastè, si ke nou ap fè yon bagay ki pa bon, se dwa pou yo rele nou. Yo ka ba nou kèk ti enfòmasyon, yo ka ba nou kèk konsèy, paske nou prè ke pou nou pran konsèy nan men nenpòt moun. Paske konsèy la se, m te ka di, si yon moun ap ba nou konsèy, se pa mal li fè nou. Wi, nòmal. Kisa w panse? Gen anpil moun k ap pale. Ou konnen, y ap pale, lè nou fè repons, kisa w panse? Se nou menm k ap antò. Èske nou menm nou pa gen pwoblèm ke pou nou pran tò? Nou asepte ke pou nou pran tò, men moun nan osi, fòk li kapab asepte li menm li antò. Paske Bondye toujou di sa, yon moun ki antò ou asepte pran tò, li prè ke pou l padone w. Mwen se motivasyon pa m nan sa. Non, e pa manti sa w di a non men. E ou menm sa w panse de sa menm? Monchè frè, monchè frè, se konsa papa. Se konsa lavi a ye. Jan wè John Love di w lan, se konsa. Mesaj sa m vin sot tande la, ou fè m tande la papa. Mesaj sa abòne nan lespri m, ou konprann? Li abòne nan lespri m paske si yo pa gen konsyans vrèman, yo pap janm wè kisa sa n ap fè a se yon bagay ki nan reyalite, ou konprann? Si ke y ap pale sou nou, nou menm menm nou ap fè ti afè nou, y ap pale sou nou, y ap pale mal de nou, e nou pa konnen anyen, li pa bèl, ou konprann sa m di w lan? E ou konn sa k rèd la menm? Ou gen pou wè sa n ap di an la a. Nou pwouve, mwen pwouve w John, yon reyalite ke yon moun di de nou menm, kisa yon moun di de nou. Ou konprann? E ou konn sa k rèd lan? Ou gen pou wè lè nou pral pwouve ke sa yon moun de nou, ou konn sa k ka rive? Se nou menm yo pral bay tò. Non sèlman nou menm yo pral bay tò, ou gen pou wè moun ki pa konsène de sa ke n ap di an, se yo menm ki pral reyaji anvan, se yo menm ki pral touche, se yo menm ki pral aji avèk nou, se yo menm ki pral santi ke yo touche. Lè sa yo pa gen konsyans, yo pa repwoche yo. Non, jan wè mesaj la di a, lèzòm san konsyans menm. Egzakteman. Monchè fò m di nou byen menn, jan wè m di nou an, paske ou konnen nou toujou ansanm, nou toujou ap frape ansanm, ou konprann. E fò m te kapab esplike nou bagay yo jan yo ye a, jan misye ye bagay, pou nou kapab konprann yon fason. Si yo ta vin di nou monchè m di yon bagay ki mal pou nou pa panse se mwen menm. Konprann? E sa w wè m di w la la a, se konsa frè a jwenn avèk Stanley nan travay la menn. Li di Stanley tout bagay sa yo, ou konprann? Monchè ou konn sa k pase, m p ap rete non papa, sa n ap fè la menn? Ann al mete m deyò monchè. Ann al mete m deyò menn. Ou konprann? Non, e sa menn. Yeah. Paske yon moun pa ka pale yon moun mal konsa menn. Ou konprann? Yeah. Mesye oh, depi lòt jou m pa wè Falodji non. Pou bagay m tande k ap pale nan kanton sa la, fò m ta chache wè Falodji pou m konnen si pa gen plis bagay k ap pase. Ah Moun nan di wi. An menm tan fòm tcheke mesye yo papa. Paske sa m tande la mezanmi. Oh letènèl. M tande mesye yo ap choute sou asanble. E m konnen m konnen nonm ki anlè ak ba nèg yo fòs. Ebyen m pral m pral m pral gad si m ka jwenn kèk. Malgre mòn nan di mòn nan. Mwen mande pou kouri. Oh frè oh. Chè, m te la men m vrèman fatige wi kòman menm. Lage la nou anfòm wi. Ba ou non papa. Poze m kache. Sa fè lontan. Lontan wi. Kòman nèg ye menm? Monchè frè, sa m tande w la, e la m mete gen anpil moun ki ap di konsa, nou ap voye sou yo, e m konnen se nèg anlè a ki ba nou fòs pou nou kapab nan eta nou ye la. Tèt chaje, gen bagay moun pa ka pare non menn. Sa k pase menm? Eksplike m pa, paske mwen menm m pa t la. M fèk rantre m pa t la. Monchè bon, kòm ou di m sa gen ti bagay vre menn, gen ti bagay, sa vle di m p ap kache w gen ti bagay vre men, anpil pafwa tou, E se moun k ap voye moute, sa k ap mete sa k pa sa. Ou konprann sa m di w lan? Paske gen bagay moun yo ap di se pa vre. Epi pafwa tou ou konn kòman bagay yo ye. Gen anpil moun, bon, k ap pale de nou. Ou konprann? Pafwa nou konn fè ti reyaji. Men pafwa lè nou reyaji, moun ki pa mèt afè a, se yo menm pafwa ki reponn nou. Dlo a, kijan m te kapab di sa? Dlo a mouye yo. Dlo a mouye yo. Men monchè fò m di w byen m p ap ka twò rete non papa. M panse n ap kwaze. Epi fò w vin nan baz tou menn. Baz la, baz la e afè pa m monchè m pa ka kite baz la. Se yon ti bagay nou t ap jere. Ok. N a pale frè. Ya. Maten m sot travay, m va priye. M pral tande prèch pastè a voye a. Tèlman renmen tande ti pastè sa, anfen. Pastè m tèlman renmen. Defo w nan men w pa vle wè a, se yon defo menm Bondye mete nan lavi m menm pou ranje lavi w, pou fè w mache dwat. E kon w mache dwat, mwen menm m ap mache dwat. Mwen ka pare pou w pas. Petèt sa m di a mande de multitude de Pawòl ou yo travèse m, pawòl ou yo mache nan mwen, yo nouri nanm mwen. Ki sa fè m pa ka sipòte w? Ki sa fè m pa ka aksepte w? M toujou gon ti bagay m ap di deyò. M pa gen pwèl, m pa gen devan. Mezanmi, san yo pa evanjelik, yo pa biblik. Depi m pa tande w, m santi m pa ka dòmi. Se pou nou viv nan lalimiè. Lè m fin pale a pastè Reginald, Bravo, bravo, bravo. Se pou pastè Reginald kontan. Se pou m kontan. M sot pale ak frè m. Santi. Wi, men yon lòt vle di ann pote chaj youn lòt, ann pote fado youn lòt, ann rekorije tèt nou, mezanmi. Bravo, bravo, se vre. Ann pa rantre nan kilti sa n ap viv la, kilti n ap viv la ki pote sa ban nou an li dyabolik. Ok. Nou aple pou n viv la culture du ciel. M pa ka pa renmen w pas, m pa ka pa renmen w. Li di renmen, renmen, renmen tout moun, padone tout moun, depi w renmen w ap padone. Amen, amen, kòm prèch la fini, M banm kouri al achte sa nan makèt lan la, lèm vini ma fin tande prèch la. Mesye ooh Mesye M jwenn avèk frè Marvens li esplike m bagay la. Si m jwenn yon lòt moun pi devan ki esplike m li konsa, konnen se yon mesaj a la nasyon. Wi, si m jwenn yon lòt moun, konnen se yon mesaj a la nasyon. Ban m avanse. Bon madam, kòman w ye? Bondye beni w, kòman w ye? Anfòm? Nou anfòm gras a Dye. Nou pa wè non? Nou pa wè lontan sa. Koz maladi a ou konnen legliz fèmen, nou pa ka rankontre. Nou pa ka rankontre. Kòman jou yo pase pou ou? Tout bagay trè byen gras a Dye. E travay, travay. Nou la n ap lide. Bon frè, tèt chaje wi, m tande yon pil bagay ap pale de nou. Sak pase nou nou menm? Ou tande bagay sa yo tou? Wi. Oh. Men, se yon mesaj a la nasyon paske si tout moun konn bagay sa a, se yon mesaj a la nasyon. Se pa de moun non, e sitou se tout moun legliz ki konn bagay sa wi. E wi, men sa yon mesaj a la nasyon. M ta renmen konnen, esplike m, menm ke m prese. Bon, m prese tou wi, m pap ka twò rete, men m kapab ba w yon ti rezime brèf de sa paske fò m di w byen, Nou menm nou gen yon gwoup ki kreye yon aktivite, konprann, ki kreye yon aktivite pou nou fè ti aktivite nou. Men gen yon frè ke nou rekonèt ki pale anpil bagay dwòl de nou menm. Men nou pa bay sa yo valè non. Kòman frè a pale bagay dwòl de nou menm? Li pale anpil bagay dwòl. Frè a se frè nou an Kris e se tou se menm nan menm legliz li mache ansanm avè nou. Si nou fè yon bagay ki pa bon. Non, li pa mache nan menm legliz avèk nou non. Se yon frè patikilyè ki gen legliz pa li, konprann. Pale anpil, anpil bagay de nou menm paske l ap travay menm kote ansanm avèk yon frè pa nou, konprann, yon bon frè nou k ap travay menm kote avèk li. Li toujou ap voye mesaj ba nou paske si w ap pale, si w ap pale, ou pale avèk frè nou, se ke w voye mesaj ba nou. Li toujou voye yon mesaj ba nou. Pafwa, nou konn reyaji, lè nou reyaji, bon, gen moun ki reponn mesaj la. Donk pa menm pou yo epi se yo menm ki reponn ou konnen. Ba yo se konsa bon. Fò m di byen m pap twò rete non madanm, m kontan wè w jodi an. Ni mwen tou wi frè m kontan wè w. Ok, m kontan wè w. Bon, n ap pale. Wi n ap pale. Dakò sè m, Bondye beni w. Kontinye. Wi.